Alo tout moun, jan nou konnen l deja, non pa m se Louise Samantha Rambel, prezantatris Sport Plus, ribrik ke IC Plus TV li menm pote pou nou. Jodi a, nou pral genyen pou n pale de yon sijè ki ase enteresan. Nou pral genyen pou nou wè diferan tip ou ankò diferan wòl datakan ki egziste. Men avan ke mwen kontinye, m ap envite w al abone w avèk chanèl lan si w potko fè sa, konsa w ap rete ajou a tout nouvèl videyo ke nou pral genyen pou n soti yo. E byen sur, anvan w ale, pwofite pase wè Dejose Store sou IG pou kapab genyen yon mayo tou nouvo tou nèf, menm jan avèk sa ki sou mwen an. E si w bezwen tout dènye mayo ke ekip yo soti, yo disponib lakay Dejose a sèlman 40 dola. Pa dekonekte, n ap tounen pou swit videyo a. Nou tounen e nou pral antre nan fon sijè a. Anpil nan nou panse ke genyen sèlman 4 pòs nan foutbòl la. Lè m pale de 4 pòs, mwen byen sur vle pale de gadyen, defansè, mitan teren epi atakan. An reyalite genyen plis ke sa. Genyen 25 pòs epi 32 wòl nan foutbòl la. Men nou pa pral etènize sou yo, nou pral wè, de preferans, atakan li menm pli presizeman. Pou atakan an, genyen 3 pòs datakan, men 10 wòl datakan. Nou pral site yo pou nou. Ebyen, 10 wòl ou ankò 10 tip datakan yo, se dabò 9, fo 9, renard de surface, engench, atakan an retrè, atakan defansif, atakan konplè, trekartista, elye e byen sur, pivo. Wòl sa yo ke m sot site la, m pral detaye yo pou nou kounya. N ap kòmanse dabò avèk fo 9 la. Egzanp klè de fo 9, nou genyen Kai Havertz ou ankò Thomas Müller. 2 jwè sa yo, yo kapab mennen jwèt la. Yo pozisyone le pli souvan antan k atakan santral e yo mete defansè yo fas a yon dilèm. Swa defansè lan swiv li, sa k ap kreye espas pou atakan li menm li pase, ou ankò defansè a kite l redesann, sa k ap bay atakan an tan avèk espas pou l drible ou ankò pou l jwenn yon ouvèti. Pou n pale de 9 lan kounya, tout moun konnen ke Luis Suarez li menm li se yon pur 9. Ebyen, yon jwè tankou Suarez, li se prensipal danje nan atak lan. Nòmalman, yo ta dwe asosye l avèk yon atakan an retrè e li plase l nan pozisyon pou l bay gòl. Li fè pressing sou defans advès lan lòske ekip li li menm li pa genyen balon an. E se sa souvan ke Luis Suarez li menm ke li fè. Pou trekartista li menm, nou kapab pran 2 egzanp, tèlke Roberto Firmino ou ankò Karim Benzema. 2 jwè sa yo, yo la antanke atakan de soutyen. Yo ka pozisyone yo an milye ofansif ou ankò antank atakan. Yo pa gen ankenn tach defansif pou yo akonpli. Yo tann espas lè ekip yo pa gen balon e yo se pwen dapwi ekip lan lòske l ap atake. Yo pli souvan, yo konpare yo avèk yon meneur de jeu, men yo bokou pli ofansif e yo trè mobil. Pou Engench lan, nou kapab pran kòm egzanp yon jwè tankou Son. Poukisa? Paske jwè Engench yo, yo se de jwè ki se de kreyatè, yo fè lyen ant mitan teren an avèk atak la, yo jwe dèyè atakan an, e le pli souvan yo jwe wòl pivo, sètadi yo bay kan do e yo bokou mwen mobil ke trekartista. Pou renard de surface lan, yon egzanp ki ase flagran, se byen sur Filippo Inzaghi. Poukisa Inzaghi? Ebyen paske yon jwè ki yon renard de surface, se yon jwè ki jwe nan limit hors jeu a. Li eseye pran advèsè a de vitès depi l bezwen, e tach prensipal li se fè gòl. Li pa la pou l drible, li pa la pou l mennen jwèt, li pa la pou l kreye aksyon. Se on lè konsa ke l patisipe nan konstriksyon jwèt la, e li rete nan aks lan pou l ap veye nenpòt ti erè defansif ki fèt nan sifas advès la. Pou atakan defansif lan, nou kapab pran kòm egzanp Antoine Griezmann. Ebyen, paske jwè sa yo la pou yo mete presyon nan lit avèk defans ekip advès la. Yo fè pressing sou advèsè k ap pot balon an e yo al nan rekiperasyon balon yo tou. Nan atak, jwè sa yo le pli souvan yo senp, yo pa nan fè pil drib, e yo plis ede koyekipye yo briye ke yo menm yo briye. Nan sa ki wè avèk atakan an retrè, nou kapab pran kòm egzanp yon jwè ayisyen ki pa lòt ke Belfort Kevin Fils. Ebyen, yon jwè ki atakan an retrè, se yon jwè ki la pou l fè lyen mitan teren an avèk atak lan tou, li kenbe balon e li jwe wòl releyè nan pase balon. Pou elye a li menm, se yon wòl nou kapab di ke anpil jwè li menm yo egzèse. Pa egzanp, Messi avèk Alexis Sanchez. Ebyen, 2 jwè sa yo, yo kapab drible advèsè yo, yo bon teknikman e yo rapid, yo evolye sou liy touch lan, yo toujou ap pran espas, Yo bay defans advès lan anpil pwoblèm, yo ka tire, yo ka kreye ouvèti e yo ka byen santre. Pou atakan konplè li menm, nou kapab pran Ronaldo, R9, epi tou yon jwè tankou Lewandowski. Jwè sa yo, yo gen tout karakteristik yon atakan an retrè. Yo gen tout kalite yon renard de surface, yo gen pwisans yon atakan pivo, yo kreye okazyon non sèlman pou yo, men tou pou advèsè yo, e yo fini aksyon yo. Pafwa, yo pa swiv konsèy taktik antrenè a, yo fè afè pa yo, e yo pli souvan, yo dwe lib pou yo kapab devlope jwèt yo. E pou fini, atakan pivo, nou kapab pran Giroud. Yon atakan tankou Giroud, se yon atakan ki ka transfòme yon ekip mwayèn an yon gwo ekip. Yo bay pwoblèm nan defans lan, yo konn kreye espas, yo itilize pwisans yo avèk prezans yo plito dans les airs, sètadi yo fè gòl tèt anpil, olye ke itilize teknik o sòl yo. E youn nan karakteristik kle pivo, se ke yo bay defansè yo do. Vwala, se tout sa m te gen pou m te ofri nou jodi an. Mwen espere ke nou te vrèman apresye sa n sot swiv la. Pa ezite kòmante e byen si ba nou like lan tou e pwofite abone avèk chanèl la. Randevou nan 2 semèn pou yon lòt sòti de Sport Plus sou IC Plus TV. Men avan nou ale, pa ezite pase wè The José Store sou IG pou nou kapab gen yon mayo tou nouvo tou nèf menm jan avèk sa k sou mwen an.